di nou, nouvèl sa se yon nouvèl ke m konfime ke l ye. M sot konfime nouvèl la, Aristide mouri. Men fò m di nou, lavalasyen se bèt moun ki tèlman sekrè. Moun sa yo se moun yo tèlman sere tout ti koze yo. M pa bezwen di w bagay la se Kiba ke l ap pase nan minit m ap pale avè w lan la. E pa bliye, se nan yon gwo lopital Kiba ke sa pase la kounye a aktyèlman, wè sa m di w la. Sa vle di ke pa t gen Ayisyen menm. Misye pa t vle Ayisyen bò kote l menm, kote l ye nan lopital la. Misye pa t vle sa. Misye te vle se gwo doktè kiben sèlman avèk Maryse Narcisse sèlman. Misye te toujou vle around li, paske misye pa t vle yo fè foto anyen bagay sa yo. Donk, se konsa pwotokòl la te ye. Men, aktyèlman m ap pale avè w la la, misye gentan mouri, misye nan tiwa l tout bagay. Men kounye a, Maryse Narcisse de konsè avèk madanm misye, y ap met lòd nan tout bagay misye. Nouvèl se nouvèl konfime. Wi Adams e misye mouri wi. Misye mouri depi vè inè an la. Misye mouri men nèg yo non an fè kòmsi pati lavalas, nèg yo non an fè kòmsi konn la gon dezòd nan pati an la. Wè konnen yo te deja bezwen met Maryse Narcisse deyò nan pati a, Maryse Narcisse kenbe l sekrè paske Maryse Narcisse pa vle ko di anyen san ke l pa asire de anyen. Demen lendi an la Maryse Narcisse Gon bagay kote misye ekri, misye di konsa ke se Maryse Narcisse ki prezidan pati Lavalas la kounye a menm. But yap goumen pou yo retire l nan men Maryse Narcisse paske ou konnen Aristide te mete l prezidan avi pati Fanmi Lavalas. Epi kounye a li te mete Maryse Narcisse se youn nan moun ki ta pral reprezante pati a nan eleksyon. Men bagay la chanje, bagay la bat pou chanje la. E gen gwo zen la wi. Aristide nan mòg. Monchè, mwen m pa di konsa ke kowona pa tiye yon seri de moun vrèman jan w di a. M pa di kowona pa tiye yon seri de moun ki malere. Jan w wè tout moun ap di an. M pa di non. Men nan minit m ap pale ansanm avè nou an la, kowona a an Ayiti, m wè l pran anpil moun de nò. E sitou nan opozisyon an. M wè l ap frape moun serye, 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 serye la. Nan opozisyon an la, gon bri kouri la aktyèlman m ap pale avè w la la. Gon gwo nèg nan opozisyon y ap fè demach pou monte Mibalè avè l la, nan minit m ap pale avè w la la. Nèg sa yo te tcheke pou monte ansanm avè l nenpòt lòt kote. Yo pa dakò. Oken peyi pa aksepte pou l monte oken kote. Se tèt Mibalè y ap chache met avè l la kounye a nan minit m ap pale avè w la. E gen goumen nan wout yo. Yo t al eseye pase ba Kwadèboukè avè li. Pwoblèm. So kounye a la misye di poko monte avè l oken kote, kite l wè si l a fè mye toujou. Men misye ap vin pi mal de jou an jou, pa ka respire. Ou wè sa m ap di w lan la? Men pou nouvèl Aristide la se konfime. Misye mouri. Se konfime. Misye mouri. Mwen, ou menm, Adams, ou di ou konnen la 11 è. Fò m di w, mwen t ap chache konnen li vè 11 è an tou, m pa t ka jwenn okenn enfòmasyon. Mwen vin reyal chache konnen la, yo di m, bon, depi vè 1 è misye mache. Misye mache cha. Depi vè 1 è misye mouri. Yo te foure tib anndan misye pou al bay e poumon misye e bagay sa yo e oksijèn, eben yo retire tib la, sa pa reyisi. Monchè, mwen m pa di konsa ke kowona pa. Li te jalou pou Maryse anpil wi yo di. Anpil pawòl ki la. Li te jalou pou Maryse Narcisse wi. Maryse Narcisse pa ka sot la al fè la. Li Maryse Narcisse pa ka fè wonn pòt. Depi Maryse Narcisse fè sa l vire. Maryse, Minouche kont Maryse hein. E te menaj li papa. Li te jalou pou Maryse anpil wi yo di. Anpil pawòl ki la. Li te jalou pou Maryse Narcisse wi. Maryse Narcisse pa ka sot la al fè la. Li Maryse Narcisse pa ka fè wonn pòt. Depi Maryse Narcisse fè sa l vire. Maryse, Minouche kont Maryse hein. E te menaj li papa. Saj, w ap di inè. Ou wè si malere sa pèdi pouvwa l? Malere sa pèdi pouvwa l depi lè l te 11 è 13 konsa. Malere. Sa k mouri a la. Sa yo wè semèn sa nan lemond ou kon an Ayiti. Pral tèlman gen bri, franchman, m pa konn si Ayisyen pral konprann èske vi a se te yon vi ki te difisil oubyen yon vi ki te konplike, oubyen yon vi ki te fasil oubyen yon vi ki te yon vi de byen pou yo. Sa k pral pase la a, li pa afè pou moun konprann. Dayè, yo pa vle moun konprann. Yo vle w goumen atè tout senpleman. Sa vle di gon kote n ap mennen w la, gon kote n ap mennen lemonn la, gon kote n ap mennen pèp la la. Jiskaske li wè yon jou l di bon, sètase, l mande padon, ke rèn ki va renye a renye tou senpleman. M pa fè bòz. Mwen bòz mwen fè e fimen m fimen ok. Ok m pa fè bòz. Sa w sa m voye a ba w la, sa w teknoloji m voye met nan men w la ok brother m? Alright.